Pati nen an, m ap leve eskanp nen an, paske. Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Jodi a, mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou ou. Mwen ta swete ou renmen videyo sa ki se kote mwen menm mwen pral makiye. Videyo sa p ap twò long guys, paske m pa fè yon gran choz, mwen just di m ap pataje ti makeup mwen an ansanm avèk nou. Pou m kòmanse, m ap idrate vizaj mwen avèk kèlke krèm. Apre, m ap fè yon lòt videyo pou m di nou ki pwodui mwen sèvi avèk vizaj mwen, guys. Donk, ann ale avèk mwen. Mwen p ap tèlman fokis nan gade la, m ap gade nan lòt miwa pou m ka byen fè. Kounye a, mwen pral pase primer nan vizaj mwen. Ok. Wè. Epi, m pral pase li avèk men m. Kòm dabitid, mwen renmen itilize men m anpil, anpil, anpil. Men, mwen konnen se pa avèk men m. Kounye a m ap mete iliminatè nan vizaj mwen, men kòm dabitid mwen plis renmen mete la, anba zye mwen. Ok. Si ou vle, ou ka estonpe li avèk yon penso oubyen yon plimo. Mwen menm, tout ti baz sa yo, tout sa yo, mwen fè li avèk men m. Jiskaske mwen rive nan pati, wè, anba zye m. Mwen renmen l anpil paske li chanje anba zye m anpil, guys. Mwen mete l anpil, anpil, anpil. Paske li chanje anba zye m. Pou l ka byen soti, yes. Pou anba zye w pa gen, pou vizaj ou pa gen aspè tris, aspè moun ki pa kontan, wè. Anba zye an parèt bèl. Kounye a, mwen pral mete fondten. Moun ki pa fò nan makiyaj tou, m ap di w fè sa, fè sa souvan, fè sa souvan, epi de jou an jou, w ap wè ou amelyore jiskaske ou vin top. Gade videyo makeup, gade videyo makiyaj, kòman moun makiye. Epi pou ka arive fè l jan ke ou wè yon makeup ki satisfè w. Kounye a, nou pral mete anti-sèn, apre sa pou n ka mete fondten. Donk, ou menm ki pa gen ti tach, ti mak nan vizaj ou, ou ka tou mete fondten. Konsa tou, si ou gon kote anba nan vizaj ou, ou wè ki yon ti jan pi fonse, koulè lan pi fonse ke lòt kote, ou ka ajoute anti-sèn. Mwen pral mete anti-sèn. Kounye a mwen pral mete fondten. Kontinye avèk mwen, guys. Nou pral estonpe. Pou mwen menm, se li menm ki vrèman baz lan, kòm jan yo di an. Se li k baz lan. Alò, ou estonpe, estonpe, m ap fè atansyon pou m pa pran nan cheve m. Estonpe, estonpe. E pa fwote li, estonpe. Tape, retire, tape, leve, tape, leve, tape, leve, tape, leve. Yes. Oh, wow, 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 wow. Yes. tape l, leve l, tape l, leve l, yes. Yes, nou ka wè la, fwon an kòmanse yon lòt jan. Ok, m ap fin fè nan miwa, guys. Yes, zòrèy nou tou, tout rès yo n ap pase la. Nou tape l, tape l tout la yo. Tout anba kou nou. Tout pati anba kou nou sipoze jwenn li. Tout pati dèyè zòrèy nou la sipoze jwenn li. Yes, anba zye nou tou. Yes. Ok. Estonpe, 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 estonpe. Pa fwote l, estonpe. Estonpe, estonpe. Vwala, li poko bon. Epi nou wè, la, li gen yon diferans. Vwala, pa gen diferans. Donk, e paske m poko tape li la, ki koz diferans lan. Yes guys, kòm nou ka wè, mwen fini mete fondten an nan vizaj mwen. Nou ka wè sou tout lèv mwen li ladan tou. M prale nan pati sousi an pou m fè l. Kòm dabitid, mwen toujou fè sousi m avèk yon kreyon mawon. Men kreyon sa li pli fonse paske koulè ki nan tèt mwen an, m pa tèlman itilize kreyon mawon. M te konn fè sousi m nan ankò, mwen itilize yon lòt koulè kreyon ki pi fonse. M kwè e toujou mawon, mawon wouz grenad, m pa byen raple m. Ann swiv avèk mwen kòman m fè l. M ap ajoute mawon ki pi fonse an nan mitan, m ap mete nwè lan anba. Kounye a m ap trase sousi m. Mwen rete byen trankil pou m trase l. M ap trase anba. Ok, kounye a m ap trase anlè an. M pran san m, m rete byen trankil, mwen trase anlè an. Ok, gade byen, mwen byen pran san m, mwen trase anlè an. Kounye a m gade nan miwa pou m wè si l byen soti. Kounye a la, mwen pral mete nan mitan kreyon mawon an, mwen pa kòmanse l nan kòmansman sousi m, mwen kòmanse l nan mitan jiskaske m rive nan pwent e an menm tan m ap gade nan miwa pou m wè si li ap byen mete. Ok, mwen byen fè l, m pran san m. Kounye a m pral fè yon ti korije l avèk kreyon nwè lan. Se konsa, tout sa w ap fè ou wè gon ti erè ou tou korije l. Epi m gade nan miwa, kounye a m pral fè lòt sousi an. Menm pwosesis mwen te fè pou premye an, se li m ap fè. M ap trase anba, m ap trase anlè, apre m ap foule nan mitan. Se konsa m ap fè l. Men ni, kounye a m ap foule nan mitan. Rete gade tout videyo a, guys. Ou menm ki manke anpil bagay pou makeup, w ap kòmanse avèk sa w genyen an. De jou an jou, chak ti grenn bagay ou jwenn w ap achte. Chak ti grenn bagay ou jwenn w ap ajoute jiskaske w vin gen tout bagay makeup ou. Tankou mwen menm, m gen anpil ti bagay ki kòmanse fini akoz konfinman, tout moun rete lakay yo. Mwen pa ka soti pou m al achte. Men m swete bagay stab kou maladi sa fin pase ke mwen al achte tout sa m manke yo. Yes. Sitou kounye a la gen kèk bagay tou m anvi ajoute. Donk m ap tou achte yo tou. Ou menm tou se konsa pou fè. Tout bagay ou wè ki manke, just poze. Apre sa lè w pran lari wa retounen al achte yo. Mwen pral bwose sousi an pou m melanje tout lè bagay. Mwen fin bwose sousi m, nou ka wè m ap fè yon ti danse. Kounye a mwen pral pase korektè pou m ka fè sousi an byen chita. Yes, se korektè lan ki pral fè sousi an byen plumen, byen briye. Nou ka wè jan m ap pran san m pou m pase l, pou m byen trase l, pou l pa kwochi, pou l pa antre anndan sousi an, tou sa. Ann swiv avèk mwen. se konsa m t ap fè l e an menm tan m ap danse tou paske m renmen danse anpil sitou te gen mizik kote m nan. Yes guys, kounye a m ap trase anlè an, m ap trase anlè avèk korektè lan. Apre sa n ap wè kòman sousi m pral parèt diferan de lòt sousi an. Ann swiv avèk mwen, gade kòman m ap trase anlè an, mwen byen pran san m, m ap ranje miwè, mwen byen pran san m pou m trase li. Yes, m ap trase l. Mwen rete byen seryez. M ap trase l. Si w poko abòne avèk chanèl lan guys, fè sa pou nou. Ou p ap regrèt. Abòne a chanèl lan, bay videyo sa yon like. Si w ta renmen mwen pote plis makeup, videyo makeup pou ou, di sa nan yon kòmantè. M ap pote l nan pwochen videyo pou ou. M ap fè makeup plis souvan. Nou ka wè m ap danse ankò. M tèlman renmen danse. Yes guys, mwen fin metel kounya mwen pral estonpel, la mwen gentan fin estonpel, map mete contour nan vizaj mwen, m mete contour ki pi klè lan anba yeux m, gon tras bò nenm avèk antre nenm avèk bouch mwen, mwen pa renmen tras sa, mwen toujou pase sak pi klè lan nan tras lan poul fè tras lan pa tèlman parèt. M pase l nan mitan fwon m, sou do nen m, anba bouch mwen. Aprè, mwen pral pran youn ki pi fonse. M ap fè tout kontou vizaj mwen avèk li, nou ka wè, pou fontèn kale m nan. Epi bò machwè m, paske anba bouch, anba babiv mwen gen bouboul. E tou sa, m gen pou m travay pou sa, pou grès, pou m ka yon ti jan vin piti, desann epi grès. Kounya la guys, jan nou wèl lan, map estonpel ankò la, m pa fwotel, ou tapel, ou level, ou tapel, ou level, m gentan fini, m sot pase poud e nan kontou yo, poud ki pi fonse an, kounya map estonpel la, fòk ou sur ke ou byen estonpel poul ka nòmal. Kounya m pase poud klè lan, anba yeux m, nan tout kote m te mete klè lan, m mete klè, tout kote m te mete fonse, m met fonse. Epi la, m ap melanje yo pou l pa parèt, pou l pa parèt diferan, m ap melanje yo. Nou ka wè, ann swiv avèk mwen, gade tout videyo a guys. Nou ka wè m ap gade, m ap melanje yo. Kounye a m ap gade nan miwa, m pral repase l ankò. La, mwen fin mete tout poud yo nan vizaj mwen. Kounye a la, nou ka wè vizaj yo pa gon bò ki pi fonse ke lòt, tout bagay byen. Kounya nou nan pati nen an, map leve eskanp nen an, paske nen an yon ti jan plat, yep, map leve eskanp nen an, epi nou wè m fèl avèk dwèt mwen poul ka plis byen parèt, kounya nou ka wè diferans lan, epi m spray vizaj mwen. Nou pral wè ekla a. Nou wè li avèk yon losyon. M ap pote non tout bagay pou nou. Lage nan kòmantè lan, mande, poze tout kesyon nou vle. M ap pote tout repons yo pou nou. Epi m vante l, m evantaye vizaj lan. Yep. Jan nou wè l la, m ap fè popyè lan, do zye m. M ap fè li la, mwen ap mete do zye sou li. Mwen p ap fè li twò ekstravagan, m ap kite l senp, m p ap mete twòp koulè, twòp koulè cho, m ap kite li senp, jan nou wè an. Mete ti koulè ki pou bay ekla, pou vizaj lan pa parèt tris, pou zye m pa parèt tankou zye yon moun ki tris. Lè w ap fè mekòp fòk ou make sure ke ou pa mete koulè ki ap fè vizaj ou parèt tris. Oubyen fatige, mentnan map mete eyeliner, m pran sanm poum pasel, epi menm kel ta fon ti kwochi poul mal mete, map korijel, map pase korektè poum ka fèl byen soti, poul soti dwat jan li sipoze ye a. Swiv byen, m pran sanm poum pasel. La kounya guys map korije eyeliner lan. Map korije eyeliner lan. Dezole si nou pat tande m paske te gen yon bri kote m nan, te gen yon bri bò kote m nan, dezole. Map korije eyeliner lan guys. Jan nou wèl lan guys, mwen pap mete plim je, Paske se yon makeup senp mwen ap fè. Kounye a mwen ap mete maskara. Gad kòman m kale je m pou m mete l epi m ouvri bouch mwen. Se pou m ka pran sans mwen byen, pou m pa sal. Malgre sa m ap fè yon ti sal. Guys, kòm nou ka wè, maskara sal vizaj mwen. M ap kite l sèch, apre sa pou m ka netwaye li. An atandan, pandan l ap sèch lan, m ap mete fa. Avan, mwen toujou kontoure bouch mwen, mwen toujou pase kreyon pou m kontoure. Kreyon sa twò fòl. Oh yeah. Kounya makeup lan resi fini, m ap retire yon ti eksè nan bouch mwen paske li twòp. Donk kounya la, li pi bèl. Pou mwen menm mwen li bèl. Yes, m fini guys. Men makeup la. Se te yon ti makeup trè senp guys. Mwen kontan paske nou te rete gade tout videyo sa ansanm avèk mwen. Mèsi avèk ou menm ki gade tout videyo a. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Se te yon ti makeup tou senp Vanite pote pou ou jodi a. Donk, konsèy pa m pou ou ki renmen fè makeup, mwen m fè l tou senp. Konsèy pa m pou ou, kit ou poko fò, eseye fè l chak jou, gade tuto makeup yo, gade tuto yo, epi w ap vin amelyore de jou an jou, w ap vin dekouvri yon bagay ke ou pa t konnen kòman pou fè l pi byen, epi w ap rive fè li. Donk, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa pou nou. N ap tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Mèsi a ou menm ki te gade tout videyo sa. Yeah, yeah. Bisous guys, bye. Bye. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere.